M ap di bonjou a tout popilasyon ayisyèn nan. Sa ki kwè nan chanjman, ki kwè ke peyi nou ka chanje. Pa kite pyès moun entimide nou pou yo di nou Martelly te fè kanaval Okay. Martelly fè kadejak Okay, paske on nèg ki di l ap fè kanaval, m ap gade byen, tout cha nèg la se ISGPN, tout cha nèg la ranfòse avèk on pakèt gwo gwo zam. Opozisyon an pa gen anyen nan men l Martelly. W ap trete opozisyon de vòlè. Epi ou dilapide prè de 4 milya de dola anndan yon peyi. Ou di zèv ou te fè, lopozisyon kraze l. Kisa w fè pou peyi a Martelly? Mwen menm mwen se moun Okay Martelly. Avèk volonte pa m ou pa ta ka fè kanaval Okay. Avèk volonte anpil moun. Jean Marie Salomon, son mwon. W ap gade Yvon Chéry, se mwon. Al gade videyo mwen sonje 1995 kote ke Gabriel Fortuné t ap trete w de fatra. Gabriel Fortuné t ap di a on nèg ke y arete Sonson la Familia. Depi w tande non sa yo se non vòlè, se zanmi prezidan e yo jwenn zam ke prezidan te debake kòm kidnapin bagay lakay li. Jodi an pou jwenn nèg sa anba bra w kòm zanmi. Sa montre m ou pa moun, ou pa gen figi. Martelly, pa di w fè kanaval Okay. Ou kidnape pèp Okay la. Ou kidnape ou desann avèk gwo, gwo chèf ou. Palè nasyonal ranfòse w, pil chèf ou nan dèyè w. Kòman pou pa ta fè l? Gwo zam ou nan men w, kisa pèp Okay la genyen? Nou pa menm gen yon kiyè. Men kanmenm nou te defann nou kanmenm, nou te fè de wòch. Ou konprann? Nou te fè de wòch. Men pa pou otan pou konnen 2022 pral kale kò. E lanati ki pral aji avè w wi Martelly. Lanati ki pral aji avè w. Mwen menm m ap retounen di tout fanatik, tout moun ki di yo se fanatik Martelly, lè Martelly vle fè kanaval Okay, se pou l vin Okay pou l vin fè kanaval. Epi lè sa pèp la ap reyaji ansanm avè l. Martelly pa fè kanaval Okay. Se USGPN Martelly te vini ansanm avè yo, avèk gwo zam fann fwa. Nenpòt represyon pèp la ta fè yo t ap fizye yo. Ou konprann yo t ap tiye yo. Yo t ap mete bal nan mouda yo. Martelly fè kadejak sou pèp Okay la. Epi tou kòm li gentan di l pral vin fè kanaval kafou pou l al site solèy. Men pou otan, bon Martelly poukisa w pa t pran kòb kanaval sa w t al envesti l nan lopital jeneral? Poukisa w pa t pran kòb kanaval sa jèn ti gason sa Franndy Lalo ki malad, m pa konnen kijan sinyati l ye, ki al Sendomeng ki fè kansè nan lestomak la poutèt lajan l pa ka trete. Li fè twòp tan nan lopital jeneral. Nou pa wè bagay sa yo mezanmi. Martelly sispann bay tèt ou manti. Ou pa bezwen fyè de tèt ou. Kòm erè a pèp ayisyen te fè l, madan Maniga te devan yo te chwazi w kòm vagabon, kòm sanzave pou ap pale fanm mal, pou ap joure fanm. Bon m wè fanm ap danse w. M wè fanm ap danse mizik ou. Bon mwen menm, nan listwa m pa gen dwa, se paske m, bon paske m ap fè ti videyo sa k fè m repete non w. Men nan listwa m pa ka al pale pitit mwen w te prezidan non. Kisa? Bon, bon Martelly, bon m son malerèz se vre. M son malerèz dènye eta, dènye klas mwen ye. Men m gen 2 pitit m ap edike. Men m pa ka pale de ou Martelly. Lajan p ap fè m pale de ou. Menm kon milyonè, paske ayisyen, ayisyen ki te gen lontan yo, ayisyen konsekan yo, yo vann konsyans yo, ayisyen m te konnen an, ayisyen ki t ap leve timoun. Lontan Gabriel te gen figi, l te konnen se te fatra ou te ye. Gabriel te konnen se te fatra, jodi a lajan achte konsyans Gabriel, li trete w kòm moun. Gabriel kisa k pase w? Kisa k pase w paske w t ap defann pèp lan ou te di salopri sa pa ka vin bagay pou kite lajan achte konsyans ou mezanmi ebyen pèp okay an nou fè sa ki rele lakòlèt pou Gabriel chak moun mete yon grenn dola pou n achte Gabriel paske se lajan k achte konsyans Gabriel m sonje Gabriel t ap konbat kont fatra yo bay pou Martelly a. M sonje Gabriel tap konbat pou okay pa resevwa malpwopte sa pil kaka sa. Jodi a lajan achte konsyans Gabriel. Gabriel retounen. Retounen dèyè. Retounen tèt ou dèyè. Kase tèt ou dèyè. Pou wè sonje w te pale avèk nou, w te di nou fatra sa pa ka vin la anndan figi nou pou vin gate pitit nou. Jodi a se ou menm ki mennen l. Eske se lajan ki fè sa Gabriel? Yo di w konsa, chen mache dèyè machann vyann, li pa mache dèyè machann twal. Jodi a se yon chyen ou ye Gabriel, kòm Martelly gen vyann w ap mache dèyè vyann. Ebyen, Martelly, pa gen pwoblèm, ann kite lanati, paske jijman lanati pi gwo, e lanati k pral jije w, ou panse se pèp ayisyen k pral jije w, ou panse se lanati k ap jije nou, nou menm. E lanati k ap jije nou. Ebyen, mesye Martelly, se gran nèg ou ye, ou gen zam, ou gen lame, depi w ap deplase, kò w deplase. M konnen m fè ti videyo sa, w a chèche konnen kote m ye, men m pwoteje anba men Granmèt la epi sa m pa wè yo. Mèsi.